Mesye sa w ap gade la a, se Jezi. Oh! Osi biza ke sa ka parèt, sa w ap gade la a, se yon peyi. Gon lòt vòlè k rele Kesnel, anmwey oh nèg sa se Jezi, oh wi Kesnel ou wè, ou wè m poko rive sou ou Kesnel. Se kite m ap kite w ap ranse. Gon lòt vòlè k rele Kesnel, anmwey oh nèg sa se Jezi, oh wi, wè Kesnel, vye vòlè sa, k ap mache vòlè afè moun Chili, yo di e Chili l ye, wa vòlè radyo machin pa w, vye Kesnel vòlè sa, m ap vin sou ou. 3000 moun kole isi a la. Mete etwal nan chwa la men. Se pa sa map foute, map retire bagay sa la wi. Si nap mete etwal, se nap ranse ranse men. Vye vòlè k rele Kesnel la, men Kesnel m pa konnen, vire tounen misye ap ranse nan tèt moun, konn kiyès misye ye, tout malpwòpte oh wi nèg sa yon peyi. Osi biza ke sa ka parèt, sa w ap gade la a, se yon peyi. Vye nèg k rele Kesnel sa, vye vòlè, tonnè kraze m ansanm atis, kote m jwenn ou map bat ou menn. Vye vòlè k rele Kesnel sa, vye vòlè chili sa, mache vòlè afè moun lakou chili, anvan misye ap ranse a djòl li, di sal vle sou moun, e m garanti w Kesnel, kote m jwenn ou map bat ou kòm vòlè. E m regrèt la m pa ka flite tout anba grenn ou men. Pi gwo regrè m gen la men, m pa ka flite tout anba grenn chyen sal sa men. Vòlè sa, ap mache ranse nan figi moun, vye Kesnel vòlè sa. Yo chita la se ranse nan figi moun, anvan yo pran malpwòp oh wi, sa wap gade la, se yon peyi. Sa wap gade la, se yon peyi. Vye vòlè sa, chita la ranse nan figi moun, tonnè boule m ansanm Kesnel, pa kite m kwaze w man. Pa kite m kwaze vòlè k rele Kesnel la, paske map bat misye. E mwen gòj peyi a, mwen k fè sa m vle isi, kounye a pou vye Kesnel sot kote l sòti la, ap ranse nan figi moun anvan yo tande, oh sa w ap gade la son peyi, oh nèg sa sanble ak Jezi, ou tou grangou tou sal vòlè radyo machin sa, vye Kesnel sa e vòlè l ye. Li kite Ayiti la e pou vòlè wi. Ay dosye k vin jwenn mwen la, Kesnel kite Ayiti e pou vòlè wi, vye vòlè sa vye tou tande, oh wi sa son peyi, misye ap ranse nan figi moun. Nè boule m ansann e kote m jwenn kesnel sa e konsa misye rele e konsa vòlè a rele kesnel vye vòlè radyo machin nan kote m jwenn li map bat misye men pa konnen vire tounen pou ap ranse rale moun on o wi nèg sa se jezi o wi sa wap gade la se yon peyi pou nèg wap ranse konsa nan figi moun kòmsi yo poko janm tape w mwen map tape w isi. E m garanti w gason m, e pa kite m jwenn ou, kote m jwenn ou m ap bat ou. Kòm vòlè ti vagabon k ap ranse nan figi moun ras bòs benn, ti vòlè. Yon nèg w ap chita ap ranse konsa nan figi moun. E kote m jwenn vye kesnel vòlè sa, e misye la pou di manze, tonnè kraze m ansanm gason m, m ap depatche w demen menm. Voye misye ap ranse a moun la, sa w ap gade la, se yon peyi. Sa wap gade la e jezi. Kesnel map de ayayay tonnè kman kilè li la map demarew gasonm pa kitem kwaze w. Mesye sa wap gade la a se Jezi. Yo menn, ou merite baton wi. Kòmsi pou di nou sa se Jezi. Pou nou kanpe byen serye menn. Kèt mesye ooh. Bon m eksplike w brother. Wi, m ap tande w. Se yon videyo konplè ke m t ap eksplike ki pale de Visarion, youn nan nèg ki kalifye tèt li kòm Jezi. Men m te byen eksplike videyo a, tout moun ki gade videyo a te byen konprann. Malerezman, nèg yo pran ti bout ki nan videyo a, sèlman pati sa a, epi bagay la gaye. Jan w wè ou wè l tout kote l gaye a mwen menm tou m te byen sezi lè m tonbe sou li. Men se yon videyo konplè ke m ap envite w ou menm ou ka al gade pou w ka konprann kisa k fè m te di se Jezi a. Men se misye ki di li se Jezi. Èske w konprann mwen brother? Li difisil e menm enposib pou m ta di misye se Jezi. Dayè, pa gen pèsonn moun ki konn vizaj Jezikri. Men pa kont, misye li menm di li se Jezi. Èske w byen konprann mwen? Monchè! Wi. M p ap ba w manti, pou m ta byen konprann sa w ap di a e aksepte ak eksplikasyon w lan, frè m, fò w ta ka montre m kote w te di l nan videyo a. Paske bagay sa se sou tout TikTok, Instagram, tout kote, WhatsApp, sa anvayi. Donk kounye a, pou m konprann sa w ap di a, montre m kote w te bay eksplikasyon nan videyo a. Sinon, m p ap ka kwè w non. Monchè, pa gen pwoblèm, men videyo a. Ya, montre m. Men pati kote m te bay eksplikasyon an, gade sa. Gwo bab, cheve long, wòb blan, misye chita sou twòn li. Kiyès sitwayen sa ye? Misye rele Sergei Anatolievich Toro. Bon, depi sou non sa a, ou ka gentan santi misye se yon Ris. Misye fèt nan yon vil ki rele Krasnodar. Monchè oo! Jan w tande l la, M p ap ba w manti brother, m te gentan kondane w papa. Paske m pa t konprann bagay sa a menm menm menm. M di gèlè se fou w te fou. Men, erezman w ban m eksplikasyon yo man. Mèsi, mèsi. Monchè, kontinye fè travay la tande gen anpil moun ki renmen sa w ap fè a wi brother. Mèsi anpil brother. Mesye oo! M sezi wi. Antouka, m espere, menm jan ak Kesso, ou menm ou reyisi konprann egzakteman sa k pase a. E si l posib, ou fè yon kout je sou videyo a, paske videyo a toujou an liy, li toujou la, e w ap ka aprann anpil de videyo sa, e sitou de sitwayen sa li menm ki rele tèt li Visarion ou ankò Jezi, paske se sa l di l ye jiska minit n ap pale la a, e l gon pakèt moun k ap adore l.